Tande byen wi peyi a. Gen menm ou wè kòmsi moun ap vin sou ou, plim je l ap rive devan pòt la. Ebyen jodi a men ni. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Oh! Epi wè anpil nan yo sou chè wi, se pas y ap fè adorasyon, yo se gwo atis, yo se gwo salmis, anpil moun dèyè yo. M di Bondye mèsi anpil nan yo ta vle vin nan legliz mwen gratis. Kote ale peye yo peye m wi, men lè yo ta vle vin, lè yo wè m al preche yo ta vle vin legliz mwen, m pa okipe yo tankou yon chat. Pa vin fè moun yo kouri la. M pa kapab preche yon legliz la sanctification. Eskize wi, m ap mennen yon Jezabèl devan l. Non m pa ka fè sa. Ah non m pa ka fè sa. Ah non m pa ka fè sa. Se kòmsi w ap fè manje a epi w ap mete te ladan l. Èske legliz la avè m aswè a la? Ou pa ka fè manje a w ap mete te ladan l ankò ou menm. Ou pa ka fè sa. Ni pou zanmitay ou pa ka fè sa m di w. Ni pou relasyon ou pa ka fè sa. Ni pou moun zanmi w ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa. Moun nan kretyèn li ye.